tout vi nou na pran bel parol. Fwa sa, Haiti rive, nan denye bout limit, fwa k soufrans nan fini, fwa gen ekzamp ki drase. San suprise, frase se mwen eme, mbral fwa tande pati ki te tre tre interesan nan diskou a e pabliye tou. Prezident, bay dan ou tchamp reponsan. Coronateur, Conseil présidentiel là, Edgar Leblanc, fils. Les cousins sont beaucoup. Excellence, mesdames et messieurs, je me tiens aujourd'hui devant cette assemblée en tant que voix de la République d'Haïti, pays dont l'histoire est inextricablement liée aux idéaux de liberté et de justice que nous célébrons tous ici. Mais Haïti, la première nation noire indépendante du monde, est aussi la grande victime d'une injustice historique. Qui a non seulement retardé son développement a aussi marqué son peuple d'un fardeau dont les répercussions se font encore sentir. En 1825, à peine 21 ans après avoir gagné sa liberté au prix d'une lutte héroïque, Haïti a été contrainte de payer une dette colossale à la France, pays colonisateur en échange de la reconnaissance de son indépendance. Cette rançon imposée sous la menace a siphonné les ressources de la jeune nation, la plongeant dans un cycle infernal d'approvisionnement dont elle peine toujours à sortir. Cette dette a été une forme de punition pour sa hardiesse à se libérer des chaînes de l'esclavage et hisser l'être haïtien à la dignité de l'homme. Elle a été une pénalité injuste qui a asphyxié le potentiel économique et social du peuple noir d'Haïti pendant des générations. Dans le contexte d'aujourd'hui, où plus que jamais l'attention est portée sur les efforts pour restaurer sans délai la sécurité et répondre aux immenses besoins humanitaires en Haïti, il me paraît important d'attirer l'attention de l'Assemblée sur les séquelles du passé colonial et des rançons payées à certaines puissances qui ont largement hypothéqué le développement d'Haïti. Il n'est pas sans intérêt de rappeler qu'Haïti a été le seul pays à avoir payé pour son indépendance, obtenue pourtant dans le feu et dans le sang. Exactement. À la veille du bicentenaire de cet événement inédit dans l'histoire du monde, n'est-il pas venu le, mot, le moment de la restitution des montants consentis mm -hmm. À cet égard, mon pays s'est félicité des propositions formulées, des propositions formulées par un certain nombre de gouvernements. Et également, certaines agences des Nations Unies pour des actions concrètes en vue de la reconnaissance, la réparation et la restitution des torts du passé. Mmh. Haïti a confiance sans réserve dans l'organisation des Nations Unies, dont les piliers sont la lutte pour l'égalité entre les peuples et le maintien de la paix entre les nations, pour jouer son rôle, notamment de la mise en place des mécanismes appropriés pour faciliter le dialogue entre les pays victimes de la colonisation et les anciennes puissances coloniales. Bon, bon. Ici, à cette 79e session de l'Assemblée générale, mm -hmm. Haïti est par mon, par mon entreprise Haïti est par mon non pas simplement pour revendiquer une réparation, mais pour poser une question de principe, celle de la justice immanente. Ma démarche est résolument engagée, structurée et bien documentée. Le Comité national de restitution et réparation, en collaboration avec la Commission des réparations de la CARICOM, a déjà entrepris des travaux exhaustifs sur ce sujet. Nous demandons la reconnaissance d'une dette morale et historique et la mise en œuvre de réparations justes et appropriées qui permettront à notre peuple de se libérer des chaînes invisibles de ce passé injuste. Excellences, Mesdames et Messieurs, l'histoire nous enseigne que les nations ne se relèvent pas dans l'isolement, mais dans l'union des forces, dans l'engagement résolu à bâtir un avenir commun. Mm -hmm. Haïti, cette terre qui a offert au monde un symbole de liberté inébranlable et qui a aidé plusieurs nations à se libérer du jour du colonialisme barbare, ne cherche pas la charité, mais la justice. Le respect, respect de sa dignité et de son droit à une existence digne et prospère. Les défis auxquels nous sommes confrontés aujourd'hui sont certes immenses, mais ils ne sont pas insurmontables. Ils exigent de nous tous une vision partagée, un sens profond de notre humanité commune et la détermination à transformer les crises en occasion de renouveau. Chaque nation, grande ou petite, riche ou vulnérable, porte une part de l'avenir collectif entre ses mains. C'est dans cette indépendance, interdépendance, réside la force véritable du multilatéralisme. Que ce débat général soit le moment où nous réaffirmons notre engagement indéfectible envers la paix, la dignité humaine et le développement durable, car ce que nous faisons aujourd'hui résonnera dans les siècles à venir. L'histoire jugera la manière dont nous aurons su répondre aux défis de notre temps. Ensemble, dans un esprit de solidarité et de coopération, nous pouvons et nous devons construire un avenir où aucun peuple, aucune nation ne sera laissée pour compte. Vive Haïti, vive la coopération internationale. Demain, un autre pays. Demain, un autre monde. Pas crier, pas crier, pas crier, pas crier, garçon. Que met d'eau? Boit-il d'eau? Boit-il On connaît. Je vous remercie pour votre attention. Nous comprenons nos émotions. Boit-il d'eau? On y a maintenant vers, E Je remersi. Voilà, mesdames, mademoiselles madem, et messieurs, ou t'attendez diskou. Alors, yon pati nan diskou, e prezident Edgar Leblanc sou tribune Nations Unies nan 79e session Assemblée Générale Nations Unies. Fransesso a bien aimé pati sa, fok mwen di ou li te vreman atire atensyon, parce que ou attendez diskou a, se yon diskou patriote. Non, nou glè sou sa. Mè kou nya la, apre tout bel parol sa yo, si pa genye aksyon ki pose bo kote les Haitien, nan peyi d'Haiti, ki sa yo pral util? Paske mba kache di yo, chak ane, parol yo toujou bel. Mraple m, ane pase, se ton kesyon kanal irigasyon sou la rivye m ansak. Le sa, se te wa Ariel Henry ki te nan tet peyi da Haiti. Oui, Haiti ge doa pou l'konstitui kanal. Men apre ki, aksyon ki pose, bako te dirijan Haitien yo. Pou ke, kanal te kapab fini. E chuska prezen. Se vre, gounouvan gouvernement. Men poko gen oken asistans ki pote, ba yi peyizan yo. E peyi ya, en pil gran gou. Mou kapab di, preske mwatiye nan pep Haitien ap soufri. Ils ont déplacé, quitté Kayo. Gang contrôlait toute capitale la nette. Mais qui assistance Qu'elle joue pays qui dit fait canal pour que soient capable de planter plus. Sans jubilant premier ministre, il a dit dans le département Odes. Qui ça fait Et ça qui a attiré l'attention encore dans discours discours, mes chers compatriotes, c'est que Edgar Leblanc rappelait. Dans notre champ, qui est-ce qui est haïtien? Qui ça haïtien fait dans le passé? Je suis content de vous rappeler ça. Yo. Et nous, à chaque fois, on de Haïti, À chaque fois, on parle de sa de ça Qu'est-ce que Ou senti, ou même qui ça haïtien. Tout plim sou do leve, son tre sayi, emosyon, dlo anvi koule nan zye ou. Paske sitwasyon peyi da Haiti jounen jodi a, li difisil. Son histwa, victwa, son histwa chale, son histwa kbo, goun pou avanse, son histwa ki mete fos nan feble sou, son histwa menm sou ta dekouraje nan denye nivou pou di ket. gad qui kote moun saïote sorti pour mettre nous là. Nous rive trop loin dans la bataille. Nous ne pouvons pas faire des ça. Non. Mre pati ça. dis parce que pendant Edgar a expliqué que nous bataillons, nous bataillons sans nous. Pour que nous capable de gagner la liberté. Et laisse ça, toute paix ici, si là a été Yo pa te denou, se nou pou kont nou ki te fel. Viv la kominote internasyonal, se bien, men fok nou konen. Kominote internasyonal apap, jan mette la pen an peyi da iti. Sa gepouwe ak a iti, e zanset yo te prouve sa. communauté internationale ne peut pas la sécurité dans le pays d'Haïti. Les ancêtres éprouvé ça parce que nous sommes dans l'esclavage, c'est ce qui nous avons fait. Et nous avons Même gens nous disent que nous ne pouvons pas Nous ne comme si pour histoire ça, pour tout le monde entier capable de connaître vraiment qui est ce qui passé dans la colonie Domingue. Eh bien, Ki es ki responsabilite pou fe tout le monde enti apren de istwa pep haisyen? Se les haisyen, se nou menm se jenerasyon sa. Or, jounen joun diya, gade nan ki sitwasyon peyi nou trouve? Nan pomeni ramase et dout kote, kelke swa koto we, dirijan haisyen yo. Yo, tou ma chansan ma vek kouyo nan men yo. Figi yo ma ke, jè bezon freze se bieneme. Se vre nan diskoua. Edgar di kon sa, se pa fave, se pa mande, yes! Si yon ban ou su pa jounen jodi ya, me tan debye, page piyes moun ki fin rive nou nivok tan reme, tombe pi moun li tap ede pou yon vin edou. Non, page bagay kon sa. Tan debye, paske lò wè wap ede yon moun, li ge debagay nan tet li. Un, li tan reme kon kontinye fe progred, de, li tan reme deme maten seli menm ki vin borsou. E menm sou te fon biye pou yo moun, se anranjou ou menm pou kapap toujou rete an teke metropol pou toujou rete an le. Pa batay pou ton batay. Paske moun ou te ede ya, li padou ou. Nou chamel padou moun ou. Moun kon te ede avanse ya, li di li menm, a, m pap prale de entel no, paske si lou ou fe eshek, la bi di ket pou di m pap vin toune nan menm sityasyon semak vek entel ki tape de m tel le. Li tou paret sou, li kontinye fe out li. Donk l'esensyal nan la vi se batay pou pa jam tombe. Nan nivou okay, ke ou ya, kembe standa batay pou avanse pi devan. Ou te gen la jam batay pou gen plus. Ou pat gen wap travay travay pi di pou gen plus toujou. Batay pou pa toune nan pwemye pozisyon koteye ya. Pase sa sou emilyasyon e rapple ou goun poveb kreol ki di, lò sot pi wò ou pran pi gò so. Gade nan ki roten Haiti soti par rapport a histwal pou l'pran so sa. Moun kon kote problem nan, yo ka toujou pran so. Se lò chwazire ta ter, se lè dirijè ou pa pran responsabilite lè, se lè sitwanyon pa met ansam pou avanse, se lè le nou leve tout responsabilite nou, nou bayon lot peyi, epi nou rete nap gade nap fe korupsyon. La, a pati de istwa peyi da iti, lè di klek, Faut que nous mettez sécurité la caille nous C'est pas moun qui mettre pour nous, c'est nous. Faut que nous campions dans la question de corruption dans toute boîte l'État. Faut que nous contrôler tout territoire, c'est pas étrangers qui vont faire. Si vous caralez l'histoire, si vous caralez la question de l'indépendance, que nous t'ayons payé ensemble avec café. Je vous déjà dit, c'est pas qu'à la France qui boit pas nous 12 petits motos. Pour la police, ça sont honte, ça sont humiliations, ça sont déceptions, messieurs. Faut nous comprendre ça. Après bel discours, nous battons bravo, Kounia là, tout le pays d'Aïti, nous poser action, c'est ça qui est important. Pour nous ces bel discours sous tribune Nations Unies, c'est très bien. Bravo, monsieur, bien parlé pour Haïti. Discours patriote, disco, discours, discours madame Dominique Dupu. Ah, on ne quitte ça là pour pas faire, mais. Kounya la, se retoune nan peyi da iti, vin pose aksyon. Tout sa ou so di yo, sa zanset yo te fel, nou kapabre fel paske nou ge san desali, nou ge san tout moun ki te batay pou le depodans nan san nou. Men kounya la, koman nou pral met ansam pou nan avanse? Ki premye pyon nou pral pose, ki premye aksyon, ki premye desisyon apren nan peyi nou pou nou rezout probleme ensekirite a nou les haisyen. Pou nou rezout kesyon probleme gran goun nan peyi a nou les haisyen. Ki desisyon apren pou ke nou kontrole edukasyon ti moun yo. Ki desisyon apren pou nou kontrole fontien. Ki desisyon apren pou nou kontrole minister la sante. Tout bagay net se nou pou fel. Kèsyon jistise nou, tout bagay al haïsyen pou se se sa ki pral ekstremèman importan apre kalite diskousa. Pwa se sa, bienèmè, dok matè an la, mdè ge chan se eksplike ou, e, genye, yon palman pa te nan Louisiana ki deklare haïsyen se bete sauvaj, haïsyen se... Tout sak pa, bon, haisyen sal, pe yasal, bon, se la verite, pe yasal vre. E non solman sa tou, haisyen se kanibal, haisyen manje bet domestik, et cetera, a pati de 20 janvye, donk nou pral konen pou agrenan ki sak pipike. Mwen pan se ti istwa sa, apitil nou anpil. Frase sa so biene, esko te konen te goun mouman ke se haisyen ki te ede, mwen pa ket Ameriken te perse ki te lakay yo. C'est haïtiens qui t'a sauvé, un paquet américain qui t'a persécuté aux États-Unis d'Amérique. C'est vrai, à cause de comportement dirigeants vicieux, nous yo. Malheureusement, yo pas montré nous valeur haïtien gagné. Ça yo, yo pas appris nous l'école, ok? Yo plus poussé nous nou si de temps en temps qu'à nous si valise t'ici pour nous faire photo. Ils plus vendu nos USAID, ils plus vendu nos PAM avec un paquet d'autres organisations qui basent spécialement aux États-Unis, qui a bâillé aide. Ils ont montré nous comme des gens qui sont pauvres, qui moins intelligents, qui ne sont pas développés, qui croient en Made, etc. Ils croient en Made, c'est vrai. Mais quand même, si nous sommes capables de lever l'autre gens. si nous-mêmes, nous sommes sous-sous, nous sommes saf, nous sommes vicieux, pour au si moins que les gens capable capables l'autre comportement. Se sa ki chanjman. Ki te mrakototi histwa sa, 1er mars 1847, freze se bieneme, Sena Haitien te pran desisyon yo Eli Fostesoulouk, prezident peyi da Haiti. Misye pat kandidan, e misye tapre al fay yon deklarasyon ki ekstremman enteresan. tout moun te vle pou ke li prentet l'Etat. Men li di kon sa, pa ge piyes boujwa, pa ge piyes neg, ki propose pou mwen men mwen vin prezida, ki vle m prezida an tou, ki panse mbrel sevi yo, ki panse mbrel travay nan prop interè pa yo. Dezole ti, monsye. E deklarasyon mbrel fe pep a isye, l'ekol nou konen ti pati sa, men sa ki ge af, Mè sa ki ge a, wè pou mè di, an Aiti ansama vek lèz Amerike, yo te sove, yo pa apren nou sa. A vre? Pase yo apre tire tout gout, tout sens, histon la, tout moun ki te foun bon bagay. Nou kon koman sa ye nan peyi d'Aiti. Da mè si e di, si je sui nou mè chef d'Etat, je sorè me konduyir an chef. Si m nou mè an tanke chef l'Etat, Mpap kon di mn takou chef, mpap pren desisyon takou chef, mpapon moun e popet wèl yo pap di mchita la si yon sa fese si fese la. Mpap yon prezidant souf nan tchou, mpap yon prezidant pou banan pou mbyen eksplike yo. Ebyen, mdm, mkmozèlzè, msye, de mas, 1947, ebyen, Foste Soulouk prete seman. li remplase prezident Jean-Baptiste Richet. 25 daout 1949, dezen apre, e bie li anton ni ansem avèk palman Haitien, e yo proklame li kom Ampere, 18 avril 1852, e yo kouonel kom Ampere d'Haïti sou nou Faustin Ier E Madame Faustin Soulouk ki te rele Elisabeth Adelina l'évèque de Raville Soulouk li te vin première impératrice li se te moun akaye pep haïsien. Pou Faustin Soulouk te konsolide pou voal, l'ame indigen nan ki te la jusqu'a prezan, li kebe l'ame al prije l'pase l'ame sa se te... yon elit milat ki te nan tet li. Ave di tout chef, yon net se ti cheve kalalou. Ab liye, de Saline mouri, Christophe dans le nord mouri. E rappele ou ki kalite komplo Petion te mare. Petion se te milat, nou tout tet la mea, milat, frè, se te milat freze se bien eme. Ebyen so tende ya, i biye ke be la mea l to del lipe rigel, li estale divers loyalis noyar nan divers pos administratif e kreye yon noblesse noyar, frezi se. Mi se fure an pil moun noyar nan seri de espas pase apre l'esklavaj, apre batay 18 novemb, 1803 pou tombe 1 janvye 1804, mi lat la ki te pitit colon an, ensemble avec un Black Chevrolet etc., ou bien ti blanc Capabdil, les considère peut comme maître, mais tout monde noyo automatiquement esclave esclaves oye. Comprenez e bien, fré, ça m'a expliqué ou là. Eh bien, frères et sœurs bien-aimés, pour nous avancer ensemble avec dossier, M. a fait deux tentatives pour récupérer la République dominicaine militairement pour puant République Dominicaine ensemble avec Haïti font malheureusement qui pas arrivé fait et en avril 1858 lit essayé pour récupérer Navas un territoire haïtien qui en les États-Unis d'Amérique pour me parler nous de histoire ça qui est extrêmement important comment nous fait perdre boutte ça belle bouteille. bon bagay! Mwah! oh une de bêtes dans l'espace ça c'est ce bagage sérieux nous perdit l'américain volé. Hmm. Ebyen, an 1859, reze se, anpere fos ten pwemye evite Amerike Noua nan Louisian ki te an difikilte pou ke yon rete la kayo vin ansama vek yon nan peyi da iti pou yon vin rete sou te de Saline. E pabliye, Jean-Jacques de Saline te fe yon deklarasyon de pou pi le ti bouten sa ou tap kouri ou ten an l'esklavaj... ou lib. Nou an Ameriken, wisil vouple, yo tap persekute, fos te di nou met vini, vini sou te de sa, li nan ap aranje nou. E freze se bieneme, jan ke lte di ya, li organize li, li transporte tout Ameriken sa, yo te o nombe de 350 nan peyi da iti, vini ansan mak yo, paske yo te persekute yo os Etats-Unis. Administrasyon Amerikeyan al epok wè bagay la mal iti ket pou an ti peyi kon sa apre ale Amerike vin mette la ka ili kom imigran pou nap refuji Amerike. Non, e non, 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 on de respekte bak a fet kon sa. Prezident sa, non, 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 Fo,, fan fonjansan makli. Non. Ebyen eh pe pa isyen, fos te promye pral viti de yon konspirasyon general Guillaume Fabre Nikola Jeffra par al fey. Ce n'est pas jour de jour a haïtien qui a à sous l'autre haïtien pour les étrangers. Pour bien dire, dans intérêt pour l'autre étranger. Vous comprenez bien Pour être action sale posée, les Américains qui persécutent la caillou là, chercher, les évidences sont marquées dans le pays d'Haïti. OK Donc, si so, vous avez passé dans le pays d'Haïti, les Haïtiens pour aller aux États-Unis, nous, les vénus, les chercher.

Ke janvye fra e se se bieneme, 1959, yo pral renverse Foste premier. E rapidman, mi se pral oblige jetel nan peyi Jamaik. E Nikola Jefra otomatikman vin prezidant peyi d'Haïti, pase yo te fel promes, les Amerikèl te marre komploa, ebyen imediatman fin jetel mi se se ou menm kap vin prezidant, wap je ne suponon se pa jounen jordi a komploa p'mare sou ti boutè sa, nou fra e se se. I renverse prezidant, epi li vin prezidant li menm. E s'il vous plè, prezidant avi, ah, oui, deklari tèt li banans, nan? Pas se fol fè tchoul, pas se fol kontrole pou les Amerike, ou ka kompren. Ebyen, mèdam, matmoazèlzè, mèsyè, 6 out 1867, fòs te promye, pral mouri, nan peti gwav, el ite genyen 84 l'anè. Nde trouveti histwa sa par rapor avèk sa kap pase, trez enteresan pou ke ou kapab konen ki sa kte pase, ebyen nan tan avan nou yo pe payisyen par rapor avèk sa ke nap viv jounen jodi. Si nou soti nou mouman la Republik Dominikèn, tali chèche nou pou ke nou te vin sekurize yo, okupe yo, A cause, c'est yon puissance coloniale qui t'a fait venir dans l'esclavage. Américains ont des problèmes. Nous prenons la rentrée nou pou pour kapab li capables de fonctionner. Vous ou tous tout divers pays d'Amérique du Sud. En pile pays, frères et sœurs, c'est dans pays d'Haïti, c'est dans sud, de la Koud. OK Eh bien, ça, yo respecter le pays d'Haïti et aider en pile en pile pays bataille pour l'indépendance mais Quand l'autre pays ça yo, yo bien loin côté nous nous juste nan camionnette là et bien ça supposé fouetter l'orgueil mémoire nous soulever conscience nous pour nous sortir tête nous dans situation difficile ça et faut comprendre quel que soit aide yon l'autre pays capable mais Chak peyi jounen jodi a ap batay pou mette pie sou kou yon lot. Pabli enan mouman men mout ap ede ya. Sete pou retire ou bien elimine sakirele l'esklavaj la. Men jounen jodi a, tout peyi a batay pou ke yo fe poua den mond la. Pou ke yo gen yo ekonomi ki for. Le yo ap cheke set peyi, dis peyi ki pi avanse. Ki ke plus la jan ki fet pa an. pou ke yo menm yo kapab paret nan list la. E sa ge an pil avantaj pou peyi atou. Sa fe an pil moun vin investi. Donc, si toutfwa lot peyi sa jwen on peyi pou lap toupizi, pou lap gangsterize, pou lap destabilize, padan lap veni tout sa, tout fatra pou mwen eksplike ki lakay li, lap bon pou li do ki se met kon ki veye kon. Peyi defan entere nan yon lot peyi. Page peyi ki zanmi peyi. Chak moun ap jere zafen payou. Zafer, si ou Aver, pou ou pour si ou même ou pas dégageau en tant que dirigeant pour gérer intérêt pays ou non l'autre pays. C'est ça qui va imbécile papa. Si ou pas planter la terre, l'autre pays joue côté pour la vie de la là ou 24 sur 24, côté qu'à a la bataille pour créer un problème, pou pou pour gâter terre, pour ne pas faire manger, pour dépendre de li et immédiatement pa pas faire manger, à desolo pas grand monde ou encore. Ok moi-même, ça fait mal, ça fait mal triste m'a regarder chaque dirigeant monter dans l'international là où toujours, dès l'autre pays, et, et, République dominicaine, Kenya, etc. Si Frères et sœurs bien-aimés, ils ont contrat ensemble. Ou ils prend des décisions ensemble. Mais nous-mêmes, décision par nous, c'est 150, 50, 10, 20, 15 millions de dollars d'aide pour Haïti. Mais c'est quoi l'histoire De peyi sa yo ap sinye kontra, oui, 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 men sa nou pral fonsam, ma bo sa wap bam sa, se kon sal fet, 50-50, dok, mwen men mwen vle stabilite lakay ou men mwen vle stabilite lakay, mwanske la ge bagay map vini cheshe lakay ou ge bagay mbral pran lakay. Si mwen ou plis vini pou fè de zot lakay, mwen pou destabilize, pou ka pa fè, sa wap ge pou fè pou mwen, padan ke wap bote lakay mwen dezolè, nap koupe kooperasyon, baka kooperansan ma vòp. Tout l'autre pays, au temps de débattre dans les Nations Unies, s'est caché coopérer ensemble avec tel, tel, tel truc, mais ça me m'arrive so pas, mais ça ne m'arrive pas, maintenant qu'ils ont avancé, maintenant qu'ils ont avancé, pour que nous partions ka... ensemble, on ou prend, ok. Mais dans le pays d'Haïti, si, nous toujours pas ensemble avec eux, parce nous, très fini c'est modé, seulement se de monde c'est comme si nous payions des pour nous payer, et nous connaissons qui quantité de trucs qu'il y dans le pays d'Haïti, si, nous sommes capables d'exploiter, Eh, yo lot peyi kapab eksploate, m kapab siyen de kontra ansan makli, me koman ebay e, yo ap fet, me koman dispatching nap fet, wap sota 50, map sota 50, pou mwen m kapab jwen l'ajan pou payi, m devlope peyi, m et bajan m devlope peyi. La wè yon dou yon dekesse 100 milyon dola. Kite m eksplikon bagay. Kite l'ajan ki dekesse. Pa bli yon le palman te nan peyi les Etats-Unis. Jan wè palman te nan peyi Daiti, da la ge 100 kampena korupsyon yo e bakavel. Gon l'ajan. Ils ont supposé toucher, pas qu'à plus. OK, ils ont business, ça son leur baguette. Et même business dans tout, ils tax ils ont gros paquet de baguettes pour yo pays. Eh bien, c'est ça bien aimé, qu'on série de gens pour joindre l'argent, ou bien qui c'est grattent au ça, il faut qu'ils fassent leur biais. Qu'on s'arrête des organisations qui ont mangé l'argent, sous nos pays d'Haïti, ils sont liés ensemble avec l'organisation. Et l'organisation, ça a tout chargé à essayer volé voler. Il faut comprendre, parce que Blanc n'a pas fait corruption pour compter Blan pa manje l'ajan sou do Haiti pou kote. Il manje l'ansama avek ou paket Haitien. Mwen mwen ansama avon pa kone. E defwa nou kone yo tou. Ok? E men, lè l'ajan sa deke se. Gon paket kote pou l'pase, freze se. Gon paket kote. E chak kote l'pase al ki ton 10. Gon kote l'pase al ki ton 15. Gon kote l'pase al ki te 20. Gon kote l'pase al ki te 30. Lè l'apresi aterri sou pis ayeroport ou se l'ouvertu ou se ziwe se 3 milyon kdebake.

Organizasyon 500, yon avlop de 500 milyon dola, de 1 milyar dola ded pou Haiti, jovenel di non l pa bezwen, pase jovenel te kont sa. Sou chak 1 dola, yon organizasyon eternasyonal ramase sou nou peyi da Haiti, se 0,09 centime ki rive. Komprende sa ma pe ekspliko la. Jovenel mo yiste vle pou ke ge investisman direk ki fet nan peyi ya. Men pou investisman direk la fet, fok ge stabilite. Ok pays qui dit la dans l'apparence pour le pays ça parce tab dou parce que les mêmes fois que les blanchis l'argent non non pays là et pour blanchir la qui est slap fait ensemble avec Haïtien. encore ou même les ou ça yo qui met ensemble avec étrangers pour le pays yo tout casser et tout ou caser ou passer sous file yo pas a pas bien encore parce que si ne pa pas bail des on pas capran est-ce vous comprenez ça ma avec ce lycoulah donc les investissement dire qui fait non pays par exemple ou gagner e bwosada. Bwosada, nou pa fe bwosada nan peyi da iti. Nou tout kon sa. Le go, kantite bwosada ka prantre pa semen ou bien pra, pa mwa, pe pa isi. E pi, moun ki fabrike bwosada, un gran trepreneur, e vinin di la bo et bwosada. Di nou pa bezon et la. Joul pa bo et la, koko nou. Komo brel fe bwosada? Me dil pito, sil vinin nan peyi da iti, li investi Ou kompren, gen moun ki pou travay ou asyre ou ke ou gen sa, gen moun ki pou travay ki gen kapasite, ou vini ou vini mette yon gro endustri nan peyi d'Haïti pou fè bòsada. Sûrman ap gen den milye, den milye haïsit pral travay. Lè sa ou pa sel mò fè bòsada, mè ou edè kominote avansè, gò pa ket moun ki pral travay kap touche. Mè lè se sel mò bòs lò baliya, epi sak pa sa apre. Ils ont fini d'utiliser le lag dans et puis l'ont prêté dans l'autre encore. Ou ils ont population en parasite. La communauté n'a pas qu'à développer. Et pas oublier immédiatement. Bois ça, bois ça, bois ça, Si l'argent n'est pas ça n'a touché, ça n'a touché, ça n'a touché. Et puis ils ont acheté des caboutes, ils ont acheté des bœufs. Des bœufs, ils font fait l'autre bagaille, ils ont construit un caillot, ils ont fait un petit business, ils capable capables d'avancer. Donc, chaque petit comme ça, ils ont fait à mettre ensemble, ils font fait bel l'argent. Donc, ils série de série de jeunes garçons. Yo tap pral gaspye pou rentre yo nan gang yo pap jenyo paske yo ap gen travay pou yo fe. Yo ap gen ti biznis yo pou yo okipe. Yo pap gen tan pou okipe de politisyen kap fe politik sal freze se kap bat pou detounen yo, kap bat pou voyo albou le kaoutchou nan entere yo. Le oliga ki otande sa, le politisyen visyo, le blanvo le atande sa freze se. I di, an an, mesi ekoute prezident, <laughs> oui, investisman direk, misi ekene bliye si nou men, se je nage dan le zo trouble, paske, Pour l'investissement qui est fait, il faut avoir la sécurité, il faut avoir une base d'électricité, il faut avoir une route qui est faite. D'accord Il faut avoir une route, il faut avoir l'électricité. Il faut avoir la sécurité, papa, ici. Parce que les gens ne vont pas venir le finir et mettre le business ici et puis demain matin, ils vont le faire. Il faut avoir la sécurité. Et si tu n'as pas de gars qui t'a passé, il faut que la justice là pour trancher, pour mettre le vocabulaire dans l'audio. Sa yo nou pou kopran pou nou fè ou nan peyi da iti. E toutotan nou pa pre konsyans se sa yo ki pou fèt. Pa kage chanjiman nou.